Oh, bonswa Lady, sa k pase? Ah, m poze m. Hey. Monchè, lakay ou a m ta prale la wi. Epi sot lakay la m te ye, kounya m ap sòti. Oh, men ki bò w pral la menm? Ah, ou konnen m ap fout mache nan lari an, bagay sa yo. Men sa k pase konsa? Men ala pa jou an jwe fre w ap pi fre. Sa k pase? Ah, ki bò sa, pitit? M ap jere prestans? Anben, e konsa, men ou konnen, ou konnen e zanmi nou ye, paske ou konnen a chak bagay tou m ka toujou di w. Ah wi. Men piga w drive sa kòmsi trè egzajere. Non, di m non. Men ou konnen m te jwenn yon ti, men lè m di w sa, yon ti sitwayen. Men sou wout la, pandan m ap moute la, li di m konsa l bezwen, li byen gade, li bezwen yon bèl lady kòmsi pou l ta vire, men misye pa tèlman mal non. Pase jan m wè pòch misye a, pòch misye genlè fon anpil. Kisa? Wè, misye genlè gen bon ti bagay nan men l la. Ebyen sa n ap fè? Sa n ap fè? Ou lage l nan nou? Bon, m pa konnen, m di m pral di w sa epi pou m wè si w te ka jere sa. Ebyen ok, ebyen ann ale non. E vre wi? Wi. Anben ann ale. Wè lè fanm sa vin la, pral met gran may sou li la pou m tou bon sou li menm moman. Ou konprann? Tou bon sou li menm moman. Oh, dat sa misye al don fanm mesye. Oh. Yo, sa k pase, frè? Yo, ou te mande m fanm papa, sa k pase? Men lady a mennen ba ou wi, baz. Mwen menm, kilè, ki dat, ki jou m te mande w fanm sa? Kilè? Oh, ah monchè menn. Piga w di se wont ou ta vin fè m pran la non menn. Mwen, mwen deja pran wont paske mwen m pa, e zanmi w mwen ye. Kounye a sa ye la w ap twonpe m. Sa k pase menm? A pa mo twonpe ladann tou, fè m konprann. Anben, sa k pase w te gentan a misye deja? E m pa jwenn misye wi. Kounye a w ap mande l fanm, pa vre? Blòdè, sèl sa m ka di w m pa konnen, mwen menm ou te mande m yon fanm, men fanm mennen ba ou. Bebe, e pa vre m pa konn misye. Oh, sa k pase la papa? Ah, m poze wi frè. Sa k genyen menm frè? Ah, ou konnen depi m maten, m te kouche lakay la, ide m di m fon ti. Depi m maten, bon ret lakay ou menn, ou pa janm pran lari a papa. Valè, chaje ti ledi nan lari a menn. E sa y ap di m frè m, yo di m ou fou lafanm. Ah, e pa vre monchè, menm ke m di w lari a gen bèl ti ledi, e pa fou m fou la sa menm. Pandan w ap di sa menn, yon ti fanm m bezwen nan lari a. M te wè, yo di m ou fou lafanm, fò w ta tcheke youn mwen kanmenm. E vre wi menn. Ah monchè, e poutan m gen yon ti ledi chòdi la menn, ki vrèman trè rèd menn. Al dèyè l pou mwen monchè. Yo, kanpe devan manzè papa, e pa. Ou pral dèyè l mwen? Egzakteman monchè, depi w bezwen m ap jere l. Lage, lage, rapid, rapid. Pa konn misye, misye pa zanmi m. Oh, bon zanmi m ye, w ap di w pa zanmi m. Premye fwa, premye fwa, premye fwa m rankontre m wè vizaj sa. On bon kokorat ou ye menn, on grapyay ou ye menn, on kokorat a zèl ou ye menn. Ou pa. Pa manyen m, pa manyen m, men fò m te Ou kote fou frè di sa. Bon, fè kounye w jwenn mwen la menn, ou di m ou bezwen fanm al dèyè l mennen ba ou menn w ap pale. Premye fwa m rankontre misye. Pa vre? Wi. Pa vre? Ah bebe, ann ale, bebe, ann ale. M pral avè w. Ann ale, bebe. M p ap fè w pa. Ah, m tande madanm mwen di li p ap fè w pa. Li p ap fè w pa ki bò? Afè ba ou p ap fè w pa sa, sa e teyat. Nou prale, bebe, ann ale. Ann ale. Oh, cheri, sa k pase w a mesye sa yo la? Anyen non. Pase y ap pase m wè yo kanpe m sou wout mwen la. Men non, pandan m ap vini, m tande w diskisyon, ou p ap fè w pa, ou p ap fè sesi, ou p ap fè sela. Ki bagay sa? Kote yon ti vakabon sa w ap pale avè l? Yo di a k ap fè diskisyon, wi, bagay sa. Mwen m pa nan sa avè yo non. Ant de nèg sa yo, a kiyès ou ye ant yo de a? M ba yo youn la de w cheri. Non, mesye, pa gen pwoblèm non, ann ale. Ou gen kran vre. Mwen dakò nan fanm.